koze, pawòl ka pale. Check! Anndan DM se la tout moun ka temwaye. W ap jwenn pawòl, se la tout sekrè devwale. W ap jwenn mesaj DJ, foutbolè, kèk grenn atis. Anndan DM se kay blòdè, se la tout taktik deplwaye. W ap fè bandi deyò, men nan DM moun ou sansib. W ap jwenn de twa nèg yo bloke koz yo pa respekte prensip. W ap jwenn kèk fanm lòt bò k ap mache bay blòdè lespwa. W ap jwenn yon nèg k ap tann yon grenn repons ke l p ap janm resevwa. Anndan DM gon enkoni ki vin yon pwòch. W ap jwenn yon nèg ki gon mennaj, pandan mennaj sa gen yon kwòch. W ap jwenn mesaj biznis, nèg k ap chache fon ti bra. Se nan DM gon fanm k ap flirt ak plizyè nèg lè l santi l raz. W ap jwenn nèg kòni, plen nèg nan DM ki funny. W ap jwenn yon nèg ak yon grenn high, salut bébé k ap kanni. Avan l reponn tèks ou l al sou paj ou l etidye w. So si w wè l li l li pa reponn, sa vle di chache mezi pye w. Gen nèg ki fache nan DM mwen. Plen fanm k ap file m nan DM mwen. Plen koze, pawòl k ap pale. Gen zen k ap gaye, relasyon k ap kraze. Gen fanm marye anndan DM mwen. Jwenn gwo menas anndan DM mwen. Gen koze, pawòl k ap pale. Gen zen k ap gaye, relasyon k ap kraze. Si l kache lè l ap tèks, konn relasyon sou dout. Avan m kontinye, m vle retann reyaksyon nou tout. Ou panse mennaj ou fidèl? Ban m volim, premye prensip, mesaj DM ka kraze relasyon nou tout. Li ka ba w foto l, men piga w pran l pou e poste l. Ka renmen avè w nan DM sou paj li, bon mennaj li k poste. Rezo sosyo se pa yon ti bagay. Gen nèg ki rich san l pa gon goud anndan DM, se pa de twa manti k ap bay. Gon nèg nan gym k ap mache bay fanm bil sou bil. Gon fanm fidèl k ap lote gason pil sou pil. Gen nèg k ap ekri fanm, men l prè pou l kenbe w pwotokòl. Gen vakabon k ap ofri fanm lajan pou l voye fotokòl. Yon DM ka fè w ri, men an menm tan tou l danjere. Gen fanm k ap prè pou l ekspoze w, l fè pwòp mesaj ou antere w. Si w s on figi piblik, yon screenshot ka detwi imaj ou. Nan DM w ap jwenn mesaj zanmi w k ap file bon mennaj ou. Gen nèg ki fache nan DM mwen. Plen fanm k ap file m nan DM mwen. Plen koze, pawòl k ap pale. Gen zen k ap gaye, relasyon k ap kraze. Gen fanm marye anndan DM mwen. Jwenn gwo menas anndan DM mwen. Gen koze, pawòl k ap pale. Gen zen k ap gaye,.